Jodi a, men kisa nou pral pale. Jodi a, nou pral pale w de fwi, fwi ki gen pou manje yo. Nou pral fè w konn non yo e konsa tou nou pral fè fraz avèk yo tou. Bienvenido en este canal. Hoy vamos a hablar de la fruta. Enseñarte cómo mencionar la fruta. Así que también si eres nuevo en el canal, tenemos diferentes videos en el canal que te puedes ayudar. Entra al canal y busca el video que te gusta y mira lo que tú quieras. Vamos a empezar. Ebyen, nou pral kòmanse. Pou nou kòmanse, n ap pran mango. An espanyòl, yo di mango. Mango. Sa vle di an espanyòl yo di mango a, se toujou menm fason an li ekri an kreyòl mango. Men an espanyòl la, li trennen. Sa k fè n ap wè an espanyòl yo di mango. An kreyòl yo di mango. Mango. N ap pran ankò piña. Piña. Kisa ki piña? Ebyen, piña se anana. Anana ou konn manje a ki se fwi sa a, ebyen an espanyòl yo rele l piña. Piña es anana. Anana. Lòt pati n ap pran ankò ki se aguacate. Anpil Ayisyen di abwakate, men yo pa di abwakate. Yo di aguacate. Jan nou wè l ekri a, se konsa yo di l, aguacate. Si w te konn di abwakate, pa di abwakate ankò. Se aguacate. Ebyen, non an an kreyòl es zaboka. Zaboka. Ok? Aguacate, zaboka. Ki lòt nou pral pran ankò? Nou pral pran lechosa. Lechosa. Kisa k lechosa? Lechosa, an kreyòl, se sa yo rele papay. Anpil nan nou renmen papay anpil. Nou konnen papay la li menm li bon pou moun ki sere. Depi w manje papay anpil oubyen w bwè anpil ji papay, l ap vin fè w lache. E konsa tou fèy papay la bon pou anpil lòt bagay. Entonces, lechosa, yo di sa papay. Dakò? N ap pati ankò. Gen yon lòt bagay nou pral mansyone ankò ki se melon. Melon an pa chanje. Se toujou menm melon an ankò. Melon. Sèl bagay, yo pwolonje lè y ap pwononse mo sa paske nou konnen espanyòl la li diferan avèk kreyòl la. An espanyòl yo di melon, melon. Men an kreyòl yo di melon. Men se menm fason an li ekri. Melon, melon. N ap pran kounye a gwanabana. Ki sa k gwanabana? Hein? Gwanabana. Gwanabana pa lòt ki se kowosòl. Gwanabana, kowosòl. Kowosòl. Gwanabana. N ap pran lòt pati ankò ki se koko. An kreyòl, lè w di koko, se yon gwo mo li ye. Epoutan, an espanyòl, koko pa yon move mo. Lè w di koko an espanyòl, ou di kokoye. Okey? Koko an kreyòl e an espanyòl, se kokoye li ye an kreyòl. Okey? Koko. Sèl bagay lè w ap pwononse l, ou p ap di l koko konsa non. Men w ap di l yon ti jan se koko. Koko. Ki vle di kokoye. N ap pran pati sa a ki se uva. Anpil nan nou renmen sa k rele uva a. Men kisa uva a ye? Ebyen, uva, li se rezen. Anpil nan nou renmen rezen. Nou renmen l nan sa yo rele kin kola, nou renmen l nan ji e nou renmen manje l konsa. Yo rele l uva. Uva sa a se konsa li ekri. Yon grand I avèk VA, uva, ki se rezen. Rezen. N ap pran manzana. Manzana. Kisa k manzana? Gen moun ki di l manzana. Ayisyen yo toujou mete lang yo yon lòt fason pou yo pwononse mo. Yo pa di manzana, yo di manzana. Manzana, se sa yo rele pòm. Pòm ou toujou achte pou mennaj ou, oubyen ou menm ki renmen manje l ou achte l la, ebyen manzana se pòm. Pòm, pa bliye m di nou n ap fè fraz avèk li tou. Pòm. Ok. Guineo maduro. Kisa ki guineo maduro? Guineo maduro kisa l ye? Li se bannann mi. Ok. Bannann mi. Anpil moun renmen manje bannann mi avèk ze bouyi. E anpil moun manje l konsa. Anpil moun manje l avèk pen, men yo rele l guineo maduro, ki se bannann mi. E si nou ta wè moun ap pale de miske, n ap di plátano. Plátano, sa vle di se miske. Alò donk nou gen yon diferans pou nou fè antre bannann avèk fig. Sa nou te di ki se bannann mi an, ki te guineo maduro a, yo di l bannann, fig, pa vre? Fig. Men, an reyalite, vrèman non bannann nan se sa k miske a, ki se plátano. Ok? Sapote. Kisa ki sapote? Sapote a, se sa yo rele abriko an Ayiti a. Ou ka fè ji avè l, ou ka manje l konsa. Sapote. Abriko. N ap pran ankò batata. Kisa ki batata? Batata. Gen anpil Ayisyen lè y ap pwononse l, yo pa ka fin pwononse l, yo di l patata. Men se batata. Ki se patat an kreyòl, patat. Ok? Batata, patat. N ap pran lòt pati sa ki se papa. Lè n ap pale de papa, nou pa pale de Papa Francisco, men n ap pale de papa sa yo manje a. Papa sa a ki sa l ye? Ki se pòmdetè, ou pòmdetè. Pòmdetè, yo rele sa papa. Pòmdetè. N ap pran sa yo rele mani. Kisa ki mani an? Mani, nou pa pale anglè non, nou di mani espanyòl. Mani an ki se pistach. Pistach, yo rele sa mani. Ok. San pèdi tan, nou pral fè yon ti kal fraz avèk kèk nan pawòl sa yo oubyen ak kèk mo sa yo nou te repete a. Pran nòt byen avèk mwen pou nou pa rate anyen. E sèl bagay m ap di nou anvan n kontinye, si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la pou w ka aprann avèk nou. Ok? Ann pati pou n fè fraz yo. Nou te kòmanse nan mango, nou pral fè yon fraz ak mango. Quiero comer mango. Mwen bezwen manje mango. La piñas está dulce. La piña está dulce. Anana a dous. Anana a dous. La lechosa está amargo. La lechosa está amargo. Papay la amè. Papay la amè. Kisa k fè yon papay amè? ¿Por qué la lechosa está amargo? Nou konnen depi papay la pran kou, l ap amè, se konsa. Oubyen si nou fè ji avè l, nou sere l, ji papay pa konn sere. Ok? Ann kontinye. El melón está muy bueno. El melón está muy bueno. Melon an byen bon. Melon an byen bon. N ap kontinye. El aguacate está bien maduro. El aguacate está bien maduro. El aguacate está bien maduro. Zaboka a byen mi. Zaboka a byen mi. El coco está seco. El coco está seco. Kokoye a sèch. Kokoye a sèch. La uva es bueno. La uva es bueno. Rezen an bon. Rezen an bon. La manzana está muy verde. La manzana está muy verde. Pòm nan trè vèt. Pòm nan trè vèt. Me gusta comer guineo maduro. Me gusta comer guineo maduro. Mwen renmen manje bannann mi. Mwen renmen manje bannann mi. Me gusta el mangú de plátano. Me gusta el mangú de plátano. Mwen renmen tonmtonm miske mi. Mwen renmen tonmtonm miske mi. Me gusta el jugo de zapote. Me gusta el jugo de zapote. Mwen renmen ji abriko. Mwen renmen ji abriko. Mwen renmen ji abriko. La batata está dulce. La batata está dulce. Patat la dous. Patat la dous. No me gusta la papa. No me gusta la papa. Mwen pa renmen pòmdetè. Mwen pa renmen pòmdetè. Me gusta comer maní. Me gusta comer maní. Mwen renmen manje pistach. Mwen renmen manje pistach. Kounye a, nou pral fè yon lòt ti fraz ki pi fasil toujou. M espere ke nou konprann tout sa m ap di yo. Mete yo an pratik. Espanyòl la pa yon bagay ki difisil ou pa aprann. Se sèlman poze sanw, tande mo yo byen jan m repete yo a, epi w ap fè pratik, w ap wè jan yo ekri e w ap tande jan yo repete tou. Se yon bagay trè fasil. Kounye a la, nou pral pale de pri yo. A komo tiene eso mango? A komo tiene eso mango? A konbyen ou gen mango sa yo? A konbyen ou gen mango sa yo? ¿Cuál es el precio de la manzana? ¿Cuál es el precio de la manzana? Ki pri pòm nan? Ki pri pòm nan? La piña está a buen precio. La piña está a buen precio. Anana a nan bon pri. Anana a nan bon pri. Me gustaría saber si el aguacate está bueno. Me gustaría saber si el aguacate está bueno. Mwen ta renmen konnen èske zaboka a bon. Mwen ta renmen konnen èske zaboka a bon. Me gusta beber la batida de guineo maduro. Me gusta beber la batida de guineo maduro. Mwen renmen bwè ji bannann mi. Mwen renmen bwè ji bannann mi. Me gusta comer plátano verde con huevo frito. Me gusta comer plátano verde con huevo frito. Mwen renmen manje miske avèk ze fri. Oubyen, mwen renmen manje bannann avèk ze fri. Si tú supiera, el jugo de zapote no me llama la atención. Si tú supiera, el jugo de zapote no me llama la atención. Si w te konnen, ji abriko a pa rele m atansyon. Si w te konnen, ji abriko a pa rele m atansyon. Se la m ap kite nou nan fen videyo a timoun, mwen espere ke nou te renmen videyo a. E si w poko abòne tou m espere ke nou abòne avèk chanèl la pou nou kapab jwenn lòt videyo m ap lage yo. Así que mi gente, hemos llegado al final del video. Si no estás suscrito al canal, te pido a que suscribe al canal y comparte el video con algún amigos y familias. Pa bliye pataje videyo avèk yon zanmi ou fanmi ou, lage l nan gwoup WhatsApp, gwoup Facebook pou nou timoun, yon fason pou n kapab grandi. Mwen renmen nou anpil, n ap rankontre nan lòt pwochèn videyo. Mèsi.